Mesye ayisyen mwen yo sa kap fèt, m just fèk leve. Pandan m kouche la, m tande yon bri. Dèyè a la, la dèyè a la, pòt sa la, l toujou fèmen. Ou konn la se kapèt la k la, tenis mwen yo la. Kounye a, lè m leve, pase m di ban m vin la pou m wè sa k genyen. Lè m vin la, sa se tenis mwen m te gentan al chache met nan pye m. La ti mesye, la, anndan sa la w ap gad la, se kote tout dlo bathroom nan, kitchen yo fonksyone. M pral ba w yon ti esplikasyon quick. On nèg ki gason, madanm ou gen kay, swa w gen kay, anpil bagay fò w konnen yo. La se kote santral dlo a pral voye tout bagay sa yo ale anba tè a nan lari a. La, depi se moun k ap fonksyone anlè yo, kòmsi si w gen yon 3 family oswa yon 2 family, moun k ap fonksyone ki lage bagay anndan senk yo, anndan twalèt yo ki mal, bagay sa yo gon mòd yo vin bloke anndan PVC a la. Lè l bloke la, si w pa konnen, bagay sa ka gate mezi anndan kay la nèt e bagay sa ka mete w confuse. Mwen menm, premye fwa l te bloke, m pa t konn kisa pou m te fè, m pa t konnen, paske m pa fè plonbri. Yo aye yon moun plonbri vin fikse l, depi lè yo fin aye yon moun plonbri pou vin fikse l, mwen menm m te gade, chak lè sa gen pwoblèm, se mwen ki ranje l. Lè w ap gad la, te gentan gen dlo gaye la, sa vle di la te gentan anndan sa la, gon bagay ki stòk, yon bagay moun lage nan twalèt la, oswa yon bagay yon moun lage nan senk la, sa vin pèmèt dlo a stòk. Kounye a la l pa t ka ale. Mwen menm m te gen materyèl mwen la, m gentan al pran la, m pran anndan sa, pou l ka al rache mezi vye kras, vye bagay pou l voye ale, pou twou a ka ouvri ankò. Men se materyèl sa m te gen la ti mesye ki pèmèt m fè travay la. Ou konprann sa m di w? Paske lè w fin fè mòd jan de travay sa yo, m p ap ba w manti, gen ti sant lè konsa ou menm fò w gen klowòks nan men w pou dezenfekte kote dlo yo tonbe. Paske se yon vye dlo, konkou vye dlo asyèt, vye dlo twalèt. Kounye a la m oblije vide, ou konprann, klowòks la pou yon fason dezenfekte sant lan. Epi m pral vide yon lòt ti detèjan ladan l tou. Ti likid tou wi, ou konprann. Mwen menm nou konnen m pwòp wi. Sa vle di sant sa la, depi jodi a la, l ap jete l. M tou kite vye tenis la dèyè a. Gade a la, job done. Ou konprann sa m di w? Job done. Fò w ta peye yon moun 500 dola la pou vin fè sa w wè la. Ou konprann? But make it happen.